Hey guys, mwen salye nou dans le nom de précieux Sauveur nou ki se Jezi Kris. Jan m te pwomèt nou an de mizik lan ke m t ap prepare an, nou konnen jan bagay yo difisil. Gen dè fwa ou panse ke mwa ke ou t ap di ou t ap soti mizik lan, se sa k fè ou pa soti, sa se vin gen yon ti pwoblèm. E sa k fè ke nou pa jwenn mizik la nan mwa janvye a, se paske te gen yon ti pwoblèm. Men, tèks lan fin ekri nòmalman, beat lan tou la. Inikman antre nan studio a. Men kòmsi te gen de ti pwoblèm ki koz e mwen pa t fè sa. Men vin gon lòt ide ankò, e m mande, men, eskize m, m mande nou eskiz. Paske gen anpil moun k ap di yo enpasyan pou mizik lan. E, bon, m mande nou eskiz pou sa. Men, vin gon lòt pi gwo sipriz. E kounya, m gen 5 mizik. 5 mizik. Sa vle di ke trè byento nou gen pou nou kontne tit yo la nòmalman, men m ap ban nou pa sipriz. Sa vle di ke sou sa n ap travay la nòmalman, e nou kwè nan lòt semèn n ap gen chans pou n antre nan studio. E n ap fè w konnen tout sa k pral pase, tout sa k ap gen pou pase. Ok guys, pa bliye abòne, pataje, like, kòmante. Ke Bondye beni nou. Pa bliye Jezi Kris ap vini. Jezi Kris renmen w. Ou menm, ou menm k ap gad videyo sa, Jezi Kris renmen w.